Ok, yon gwo salitasyon ak tout moun. Jodi a nan videyo sa, nou pral montre w kòman ou kapab pataje link chanèl YouTube. Ok, nou ouvri aplikasyon YouTube lan. Ok, mwen gen yon ikon pèsistans, m ap delete li. Ok, mwen pral fè rechèch chanèl lan. Ale anlè a nan ba de rechèch lan. Mwen ekri non chanèl lan. Lè m fin ekri non chanèl lan, m fè rechèch lan. Ok, nou wè la jan n ap gade an la, sa se videyo ki sou chanèl lan la. M play yon videyo. Ok, chak grenn videyo sa yo, m klike nan 3 pwen akote videyo an, m kopye link lan. Sa se fason m ka pataje link yon grenn videyo. Paske se 2 bagay m ap montre nou, m ap montre nou sèlman kòman nou ka pataje link chanèl lan an swa, e m ap montre nou tou kòman nou kapab pataje link videyo ki sou chanèl lan tou. Nou wè, ok, lè m klike nan 3 pwen akote chanèl lan la, nou wè m fè share, epi m fè copy. Sa se konsa ou kapab pataje link tout chanèl lan tou. Lè w pataje link tout chanèl lan, lè sa, ou pèmèt moun nan al gade chanèl la lè l monte wè li. Ok. Nenpòt kote ou rive, ou bay link sa, l ap monte konsa, y ap voye moun nan dirèkteman sou chanèl ou. Men si se link yon grenn videyo ke ou pran, gade byen, lè sa, y ap direkte moun nan, y ap voye moun nan dirèkteman sou yon grenn videyo. W ap wè depi moun nan klike sou link lan, y ap ba li grenn videyo a pou l al gade. Men si se link chanèl lan ke ou pataje, y ap ba li kareman tout chanèl lan pou l al gade. Ok, nou pa fè videyo an ale twò long. Men se la nou pral met fen nan videyo a. E nou tout ap ka wè sa m fè an la. Pase yon lòt fwa nan yon lòt videyo, n ap rankontre epi n ap pale plis. Pa gen pwoblèm, se la nou mete fen. Orevwa, babay, tchaw tchaw. Yon lòt fwa nan yon lòt videyo, n ap rankontre. Men sèlman, kite nou la.